Palè de Liberasyon. Nèt ki gen non yo site nan tout masak pou n di Kafoufèy, Lasalin, Tokyo, pou n di sa yo sèlman. Pou n di ale, nou p ap bay delè, n ap toujou nan lari, n ap toujou atake, paske sa n ap mande, n ap mande manda yo vle mete pou fè represyon pou lari a Kafoufèy la, se sa k ap mete pi plis nan fritay la, paske pa gen anyen pou fè nou fè bak, nou menm k ap lite kont rejim peyi a, paske fòk sistèm nan tonbe, nou pa sipoze wè la. Mèsi. Mare vòlè yo! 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 Mare kidnapè yo! Mare kidnapè yo! Menm vòlè yo, Sofia! Menm vòlè yo, Sofia! Menm vòlè yo! Adeline, menm vòlè yo! Martelly, Jovenel, Jovenel se kidnapè, Jovenel se kidnapè, Jovenel se kidnapè, Jovenel se Pataje live la. Jovenel se kidnapè, oh, M konnen se kidnapè. Pataje live la. Bonsoir Duco Presse. Si w konnen pa kidnapè, mande Gracia Delva. Wè moun yo ap monte. Bonswa tout moun. Moun ki fèk konekte yo, bonswa. N ap raple w ke nou dirèkteman depi Mande pou bay talon. Donk, n ap mande pou pataje live la, envite lòt moun pou patisipe ansanm avè w. Paske se sèl mwayen sa w kapab ankouraje nou pou nou ka fè travay la. Pataje live la. Bonswa Duco Presse. M konnen se kidnapè, oh, Jovenel di l pa kidnapè, oh. 7 nimewo telefòn mwen la. Mwen te depoze. Ebyen, nou toujou la, nou toujou prezan, ebyen, jounen jodi a, devan ministè de la jistis, nan kad yon sit-in, ebyen, divès moun, divès pati politik regwoupe, ebyen, yo mande pou, y ap mande jistis, ebyen, jounen jodi a, pou divès moun ki deja mouri sou pouvwa rejim PHTK. Nou an dirèk sou Radio Presse, kisa k mete w nan lari a jounen jodi a? M ap salye tout laprès ki pale e tout televize. Jodi a, kòm nou te anonse l, yon gran sit-in devan. Peyi a, kote yo di lajistis elèv yn nasyon. Kote nou wè tout diskriminasyon anndan peyi a. Lè nou gade peyi a, nou wè peyi Dayiti divize an 9 repiblik, ki se repiblik Tibwa, repiblik Gran Ravin, repiblik Site Solèy, repiblik Vilaj de Dye, repiblik Matisan. Lè nou gade konbyen masak Lasalin Jovenel Moïse reyalize pandan 3 zan 9 mwa, pandan 3 zan manda la, nou di klèman wout li a li fasilite mèsenè anndan peyi a, nou di ke ni Jovenel Moïse, ni Woody Ali pa gen okenn kapasite politik, se yon nèg ki amateris, ki an pann de lotorite anndan peyi a. Se menm nou atravè Mobil, nou di ke nou mande pou Jovenel Moïse demisyone avèk tout Woody Ali pou y al nan penitansye nasyonal. Lè nou gade nou gen Guy Luc, nou gen Ti Baba, nou gen Anèl Belizaire, nou gen ansanm de militan. Amel nan smak kote yo arete. K ap fè represyon politik. Nou di klè nou mande. Anndan peyi a. Lwa konstitisyon an mande pou gen libète sendikal anndan peyi a. Depi yon moun ap travay, ou dwa avèk sendika anndan peyi a. travay, se atravè. Li gen 3 klas, klas dè esklav, klas dè afranchi e klas dè kolon. Yon direktè, yon minis k ap manje 2000 dola ameriken pa jou, epi yon polisye pa ka manje yon ti chèk 19 mil goud, ki pa ka menm ka fè anyen pou li, kote 19 mil goud. Ka manje, yo nan grangou, yo nan fatra, yo nan ensekirite, se sa k fè ou pa ka jwenn. Nou di wo eta majò a, nou mande yo, mande l fòk li aksepte sendika a k ap fèt anndan lapolis la pou kapab reponn a deziderata. Mèsi. Ebyen vwala, ou t ap swiv reyaksyon yon sitwayen, ebyen yo menm ki prezan jounen jodi a nan sitting an, ki di y ap sipòte, y ap sipòte moun yo avèk divès pankat. Konnen l pa kidnapè, mande yo non. Hans Peter Louis, pataje live la. Pou nou mande liberasyon tout prizonye politik yo, nou vin plante piket la pou nou mande pouvwa an plas la pou sispann arestasyon politik nan opozisyon an, nou vin plante piket la pou li sispann pwoteje kidnapè nan peyi a, se yon sitin kont kidnaping, kont pèsekisyon politik e kont reprezay k ap fèt sou sendika lapolis la. Se chak jou moun ap mouri nan peyi anba bal. Se chak jou kidnapè ap kidnape moun. Nan kesyon kidnaping, nan kesyon piye lajan leta. Donk nou vin la tou pou nou mande arestasyon. Òganizasyon politik sendikal ki la yo, nou rive pikèt nou devan ministè lajistis, se pou nou di yo nou p ap lage batay lan, n ap. Trè rapidman nou pral fè zanmi yo. Ki sa k mete w jounen jodi a? Peyi a ki nan opozisyon. Non pa m se Abel Lorenceau, pòtpawòl ansanm òganizasyon politik. E lajistis an feblès, pa gen pèsòn moun. Byen nan lajan e dilapide lajan fon Petro Caribe a jiska prezan jounen jodi a. La, se fè pase vwa nou pou nou denonse fenomèn ensekirite a. Nou etanke dè sitwayen angaje pou nou di non a sa k ap pase anndan peyi a. Se sa fè ke nou lanse sitin sa pou nou ka denonse zak fenomèn. Dè manm de lopozisyon, yo kidnape elèv lekòl, yo kidnape yon bann moun, ebyen jounen jodi a, ou wè menm polis an difikilte, e se sa fè ke nou menm nou di ke nou pa ka. rete bwa kwaze, fòk ke nou leve vwa nou pi wo toujou, di non! Tout sitwayen peyi a. Se poutèt sa, nou vin la jodi a ankò pou nou kontinye sòt de mobilizasyon sa, paske nou konnen ke fòk nou jwenn bout pouvwa anti-pèp sa, pouvwa delenkan sa, avèk yon premye minis defakto demisyonè, nou gen yon premye prezidan ilejitim, pa gen li pa Li pa gen yon gouvènman an plas, li pa ka fè eleksyon, tout bagay kraze sou li, ebyen yon sèl bagay nou menm, n ap kontinye mande, se la demisyon san kondisyon de Jovenel Moïse ki anndan palè nasyonal e pou mete l a la dispozisyon lajistis ayisyèn pou ke l kapab genyen yon lòt gouvènman, yon prezidan ki va sòti nan lakou de kasasyon, e lè sa a nou pral pale de konferans nasyonal souverèn nan, anndan sou konferans souverèn nan, Nou pral poze pwoblèm yo, pwoblèm konstitisyon, pwoblèm pwodiksyon nasyonal, pwoblèm ekonomik lan, pwoblèm sosyal. Nou wè jounen jodi a pa gen Nou kwè ke ane sa, se yon ane de tranzisyon li ye, fòk tranzisyon an fèt kanmenm, yon tranzisyon de ripti pou nou fini avèk koupe fache avèk leta, leta boujwazi salòp sa. Devan ministè lajistis kote divès nèg, divès moun nan pati politik òganize yon sit-in nan kad. Li pa byen papa l. E nou mande pou tout popilasyon an fon sèl pou nou mache mete mete kanson nou sou nou, mete kanson nou nan tay nou pou nou rive deloje Jovenel kote li nan tèt leta paske Jovenel pa nan plas li, paske Jovenel reprezante le mal absoli. Pa ka kenbe yon nèg tankou Jovenel nan tèt peyi a. Donk jodi a, nou pran lari a ankò yon fwa pou nou mande Jovenel demisyone nan tèt leta, pou nou mande Jovenel bay pye l nan tèt leta. Jodi a nou wè dega k ap fèt nan peyi a, olye ke se yo arete nèg, moun tankou Roudy Ali ki te mennen mèsenè anndan peyi a, ki deplase ale pa gen ankenn eksplikasyon, olye ke yo arete Martine Moïse ki pran lajan peyi a l al envesti nan Dermalog, olye ke yo arete Martelly, jounen jodi an se kòb y ap bay Martelly pou l al tiye pèp ayisyen an nan Okap Ayisyen. Jounen jodi a, nou envesti lari a pou n mande reyentegrasyon tout polisye yo revoke nan lapolis lan, pou n mande liberasyon prizonye politik yo e pou n mande tout moun anndan peyi a kòmanse mobilize. Nou gen yon viris k ap rive sou nou la a gran pa. Nan lekòl nasyonal yo, lise yo, pa gen twalèt, lise yo, pa gen tiyo pou timoun yo lave men, pa gen okenn de mwayen ke yo mete pou fè pwòpte nan lise yo. Viris la ap rive sou nou a gran pa, viris lan tou prè nou la. N ap mande tout moun mobilize e sou baz sa, nou. Jovenel Moïse pa gen okenn kapasite pou l mennen peyi a, nou mande l demisyone rapid. De lenjistis paske nou wè masak Lasalin fèt, masak Kafoufèy, masak Tokyo pou n site sèlman, pa janm gen limyè ki fèt sou sa pou pa ko janm arete yon grenn moun malgre tout rezo k ap defann dwa moun yo, yo mete nòt deyò nou. Se sèl an Ayiti nou tande gen yon ministè de la jistis kote se kriminèl, asasen sèlman ki ladan. Lè w pran le ka de Roudy Ali ki se yon enkilpe ki te mennen. Nou gen yon viris yo di k ap epidemi pou tout lòt peyi yo li epidemi lè li rive an Ayiti nou mèt kwè m l ap yon pandemi paske pou sa l pral fè. Jodi a n ap di klè. pou Dialy, pou chache arete Jovenel ki se yon kidnapè, yon enkilpe, yon vòlè, ansanm a Martine, ansanm avèk mesye phtk yo, k ap fè masak anndan peyi a, k ap touye moun, k ap vòlè kòb la. Se pou sa, jodi a nou devan ministè jistis, ke Dialy depi lè l nan tèt li a, li pa ministè jistis ankò, se ministè de lenjistis. Nou di l, toutotan nou pa ka gen sekirite nan peyi a, moun ap mouri, y ap masakre moun, nou pa ka jwenn. N ap toujou pran lari a, n ap toujou pile beton an pou n di peyi a pa ka ret konsa, fòk Ayiti chanje, fòk sistèm sa. Ebyen vwala, ou t ap swiv reyaksyon. Ebyen nou toujou prezan devan ministè de la jistis pou sitting sa, ebyen divès moun a pankat nan men yo, ebyen k ap di, k ap make viv sendika SPNH la, epi avèk jistis pou divès moun, divès moun ki deja mouri sou pouvwa sa. Ebyen n ap mande avèk zanmi yo pou yo kapab ede n pataje live la, fè live la rive pi lwen posib silvouplè, pou plis moun kapab wè sa k ap fèt jounen jodi a devan ministè de la jistis. Se masak popilè ki te pwograme pa chèf deta ki rele Jovenel Moïse e kote ke li pretann ke mete des abiman FADH sur des mercenaires étrangers. E jodi a gon pakèt bann polisye ki pran bal. Lè yo panse ke se avèk fòs lame Dayiti y ap batay, e poutan se yon pakèt bann etranje yo abiye sou tèt 2004 la pou yo bay polisye nou bal. E jodi an tou, n ap mande liberasyon Kilip, Ti Babas, avèk Anèl Belizè. Jodi an, moun pou ki ta nan prizon, se yo menm ke k ap k ap pran lari. E donk, n ap mande ke si Roudy Ali li menm, kòm li te deja lage peyi a avèk avèk konfyolo ke li genyen avèk anbasadris lan ki se madam Sison, kote ke y ap fè mèsenè antre anndan peyi a, e pa avèk anpil e rapò ki sòti gen 500 mil zam ki sòti Lèzetazini Damerik pou ki antre nan peyi a. Sa mesye leta sa yo gen nan kalbas tèt yo, èske se yon masak popilè y ap planifye donk pou yo masakre tout ayisyen ou sinon kisa yo vle fè a peyi a? Mèsi. Vwala, ou t ap swiv reyaksyon divès sitwayen. Ebyen nou menm nou toujou. N ap mande w pou pataje live la ou sou Adite Presse e Medya pa w la. Nou dirèkteman devan ministè lajistis. Kote ke militan, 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 militan opozisyon yo ap mande Jovenel Moïse pou l bay talon. Pandan y ap pwofite tou mande liberasyon militan ki te pran prizon nan kad mouvman ki te fèt nan jou pase. N ap mande w pou pataje live la, pataje live la, envite, envite zanmi w gade ansanm avè w. Ou menm ki aletranje, ou menm ki aletranje, nou sezi w, nou sezi w pou nou pran tout imaj sa yo. Nou ta sipoze. Mwen vle salye laprès pou kouraj nou. E jodi a, depi lè rejim phtk a pran peyi sa a, tout moun ka konsidere se ensekirite, se kidnapin, se lavi chè, se masak toubò pa bò nan atravè katye popilè yo. Jodi a, kouman w ta vle kwè, pandan SPNH la ap revandike, ou wè lame ke leta sa a phtk mete la ki ilegal, ou wè kijan. Plizyè polisye, plizyè militan. Jodi a nou menm kisa n ap di antanke lajenès? Se Jovenel Moïse ki nan tèt li. Paske depi lè nèg yo pran peyi a yo kraze lajan petwo karibe a, nèg yo vin tèlman sansib pou lajan petwo karibe a, nèg yo vin pa vle manyen l. Kounye la, gwo peyi yo pwopoze phtk pou yo fè eleksyon. E pandansetan, Peyi a poko pare pou eleksyon. N ap di a Lèzetazini, Lafrans, le Kanada ke Ayiti granmoun. Se pa paske leta sa kraze lajan peyi a. De fason peyi ap dirije a li pa bon. Se pou sa nou vin devan ministè de lenjistis pou nou vin di avèk Roudy Ali bagay yo pa ka rete konsa. Fòk bagay yo chanje nan peyi a. Kote se gang yo ki priyorite, kote se moun ki nan koripsyon yo se yo k ap dirije nou. Nou vin di Jovenel Moïse pou l mèt demisyon l si l pa tande lavwa e ba yo ap pran faz. Mèsi laprès. Bonswa Dite Presse, jan w sot tande la se yon militan ki li menm patisipe nan mouvman sa, n ap mande Jovenel Moïse pou l bay talon l, n ap mande w pou w pataje la eskize. Ki fè sit-in sa ap fèt devan ministè jistis la. Mesye Merilien k ap fè yon ti pale la. Nou la jisteman pou nou fè tande vwa nou pa rapò a sitiyasyon tèrib peyi a.. Popilasyon an antre dan. Sou le plan sosyal, sou le plan kiltirèl, sou tout lè plan, n a di endikatè yo o wouj, se yon bagay terib k ap pase la. E sa ki pi terib la, se ke moun ki pase nan tèt peyi a, ki ta dwe repons, pote repons a pèp la yo, yo pa gen ni kapasite, ni volonte pou pote repons ke pèp la ap tann pou men yo a. Se nan sans sa a, nou panse ke li enpòtan pou ke tout moun konprann. Gravite sitiyasyon an ak nesesite pou nou aji, aji rapidman, vit e byen pou soti peyi a kote l ye la. Li trè ta, li pran twò ta, paske genyen dadi posiblite pou ke nou makònen fòs nou ansanm pou nou kontre tout bandi legal yo. Nou konnen ke lè, si nou pa t konnen avan sa k bandi legal yo, jounen jodi a, aprè 8 an rèy phtk, Tout Ayisyen konnen kisa ki bandi legal la. Bandi legal la, se yon entrigan, se yon atoufè, se yon kòwonpi, vòlò, asasen, kidnapè. Bandi legal la, ni nan primati, ni nan ministè yo, bandi legal yo gen plas yo nan penitansye nasyonal. Se poutèt sa, jodi a, nou mande tout popilasyon an, tout Ayisyen, isit tankou lòt bò dlo, pou nou kontinye leve kanpe avèk plis fòs, avèk plis detèminasyon, pou ke rapidman nou rive chavire rejim phtk, bandi legal, asasen, kidnapè ki vle met peyi a nan lanfè. E jodi a, kesyon ensekirite ofisyèl la, kidnapin ofisyèl la, Ki pa t fè sik, ki pa t fè tansyon, ki pa t fè kè, ki pa t fè sik, ki pa t fè tansyon. Vwala, ou t ap swiv reyaksyon Mèt José Mérilien. Ebyen, nou toujou devan ministè de la jistis, ebyen, kote divès pati politik, ebyen, yo menm avèk divès sitwayen òganize yon sitting nan kad pou mande jistis pou divès moun ki deja mouri sou pouvwa rejim PHTK sila. Ebyen, nou toujou prezan a Titik Près, n ap mande avèk zanmi yo pou yo kapab ede nou pataje live la, pou yo kapab. Nou kapab wè kijan sa ap pase devan ministè de la jistis nan moman ki n ap pale a la. Mare yo! Mare vòlè! Tounen sos pwa. Nou pa vle enpinite nan peyi a. Ayiti pa ka tounen jan nèg yo. Nou vle yon lòt jistis. Nou di yo tou, nou pap dakò pou yo vin pran. Nou di fòk Ayiti chanje, nou di fòk Ayiti menm jan ak tout lòt peyi yo. Jodi a, gade yon konaviris ki prèske rive nan tout peyi nan lemond. N ap mande si bagay sa rive nan peyi Dayiti, kòman pèp ayisyen pral fè? Paske nou gen yon leta, nou gen yon leta kowonpi. Yon gè pou n al fè avèk moun ki kenbe peyi a nan kras yo. Nou yo, men mwen. ayisyen an. Paske. Lajistis, ebyen, w ap swiv yon sit. La ou wè nèg y ap chante. Jovenel di l pa mèsenè, oh! E n konnen se mèsenè, oh! Jovenel di l pa mèsenè, oh! E n konnen se mèsenè, oh! Konnen l pa mèsenè, mande Woody Allen si w konnen l pa. Mande Woody Allen si w konnen l pa mèsenè. Kidnapè, oh! Konnen l pa. Mande Anel Joseph si l konnen l pa kidnapè. Mande Anel Joseph si l konnen l pa kidnapè. Mande Anel Joseph si l konnen l pa kidnapè. Mande Anel Joseph si l konnen l pa kidnapè. Mande Anel Joseph si l konnen l pa kidnapè. Mande Anel Joseph. Mande Anel Joseph. Jovenel di l pa kidnapè. Oh! E l konnen se kidnapè. Di l pa kriminèl, oh! E m konnen se kriminèl, oh! Si w konnen l pa kriminèl, mande Woody Allen. Si w konnen l pa kriminèl, mande Woody Allen. Si w konnen l pa kriminèl, mande Anel Joseph. Si w konnen l pa kriminèl, mande Woody Joseph. Jovenel di l pa kidnapè, oh! E m konnen se kidnapè, oh! Jovenel di l pa kidnapè, oh! E m konnen se kriminèl, oh! Si w konnen l pa kriminèl, mande Anel Joseph. Si w konnen l pa kriminèl. Jovenel di l pa gwo vòlè. Pataje live la, fè enfòmasyon rive pou nou. Ebyen nou devan ministè divès pou yo mande jistis ak pou yo mande jistis pou divès ki mouri sou rejim PHTK. Ebyen yo gen pankat nan men ki make viv aba ki make viv sendika SPNH la aba aba Normil Rameau arete ekipe Martelly. Sendika lapolis. Polis! Mare Jovenel! Ebyen, jan w kapab tande la, nou tande nèg y ap chante Viv sendika lapolis, arete Martelly! Viv sendika lapolis, arete Ebyen, nou toujou la, nou toujou prezan AltitudePresse pou nou kapab fè zanmi yo viv sa k ap pase aktyèlman la devan ministè de la jistis. N ap mande avèk zanmi yo pou yo kapab ede n pataje live la, fè enfòmasyon rive pi lwen pou nou, pou plis moun kapab wè yo, pou nou. Sendika lapolis, arete Martelly! Viv sendika lapolis, arete Martelly! Sendika lapolis, arete Martelly! Arete Martelly! Viv sendika lapolis! Nou di nou pa vle e sistèm sa kontinye pèsekite kamarad nou Matyas, paske Matyas se yon sitwayen onèt k ap defann dwa l, k ap chèche byennèt pou popilasyon an. Nou di pou lapolis kout ke kout pou l jwenn Mateli, pou l arete Mateli, pou deloje Jovenel nan tèt Leta, paske moun sa yo reprezante yon mal pou peyi a. Pwofesè a di l grangou, li pa k pale plizyè fwa. Fèb. Ou wè jan m jere w. Fò ti blogè, fò ti blogè, fò. Non, ah, ah. Belo trèt. Belo trèt. Nou la jodi an pou nou eksprime endiyasyon nou pa rapò a sitiyasyon terib nou lage peyi nou jounen jodi an. Peyi a travèse yon sitiyasyon terib kote. E plis mizè, plis grangou, plis chomaj, plis biznis ap fèmen akòz de klima ensekirite planifye e ke yo òganize la kont popilasyon an. Donk nou nan yon sitiyasyon danjerez paske tout endikatè o wouj. 2, nou genyen de moun k ap dirije nou ki pa alawotè de tach yo, de moun ki pa gen ni kapasite, ni volonte pou pote repons a pwoblèm peyi an ap fè fas jounen jodi a. E moun sa yo, yo rele yo bandi, yo rele tèt yo bandi legal. Jounen jodi a, aprè 8 ane de rèy phtk, si Ayisyen pa konn sa bandi legal la, tout moun konn sa bandi legal la. Bandi legal la, se entrigan. Kidnapè, men sak bandi legal la e nou konnen bandi si bandi legal se sa li ye. Penitansye nasyonal, se te sa nou vin la. Nou bouke avèk ensekirite planifye, kidnapin, se yon zouti politik pou simen latèrè, pou fè pèp la, pou mete moun nan latèrè, pou fè ke pèp la pa ka rive òganize l, pou l kòlte avèk bandi legal yo. Pou di pèp la, pa gen kesyon fè bak, pa gen. Fò nou bay tèt nou, ta di zouti, fò nou pran kouraj a de men pou nou rive chanje sa. Li trè ta, men li pa twò ta. Se poutèt sa nou di tout jeneral, sitiyasyon an grav, nou genyen pou nou fè prèv de tèl jès politik, anpil ladrès politik pou nou rive fè fas a tout. Nou pa gen le chwa, kòm moun, kòm sitwayen ayisyen, nou pa kapab aksepte ke fè peyi a tounen yon lanfè, pou aksepte pou elèv lekòl, etidyan, pwofesè, jounalis, tout moun an jeneral, soti, se lè w rantre pou nou rantre. Donk sa se yon bagay ki inakseptab, nou pa kite peyi a nan yon tèl sitiyasyon. Se poutèt sa, nou di tout moun an jeneral leve kanpe kont tout bandi legal yo ki ponn mizè, grangou, kidnaping e ki met peyi a nan sitiyasyon li ye la kounye a la, e pou nou konstwi yon peyi kote tout moun ka viv tankou moun, yo ka gen manje pou yo manje, dlo pou yo bwè, edikasyon, sante, travay elatriye. Mèsi. Ann pale jodi a sou kowonaviris, taux de detansyon pèp ayisyen an. Nou di de sitiyasyon politik pèp ayisyen an ye la, nou p ap aksepte 2 viris anndan peyi a. Le jou kowonaviris antre nan peyi a, fò nou dechouke Jovenel Moïse ki se yon dezyèm, se yon premye viris anndan peyi a. Se sa. Repiblik Gran Ravin, Repiblik Site Solèy. Nou di anndan peyi, anndan sistèm sa n ap mande pou chanje a, kote Wi Ali ki se. paske nou nan fatra, nou nan ensekirite, nou nan grangou, nou nan tout fòm de eskizyon sosyal, se sa k fè mwen antanke pòtpawòl MOVID, ki se Mouvman Vizyonè Desalinyen, nou pote sipò nou avèk sendika lapolis la, kote lapolis la divize an 3 grann klas, ki se klas dè kolon, klas dè zafranchi, ki se klas dè esklav. Kote klas dè kolon an li menm, kote lè ansanm de peyi bay bous anndan lapolis la, yo pran l bay pitit yo, gwo eta majò a pran l bay ti fanmi yo, kote yon polisye k ap touche 9, 19 mil goud, ki pa ka menm manje, ki pa menm ka peye kay li, ki pa menm ka peye lwaye l, se sa fè nou di klè, Jovenel Moïse, avan ou divize kòm ou divize peyi an 9 repiblik, nou di klèman, fòk ou ale, fòk ou nan peyi a pou n kapab dechouke Jovenel Moïse. Mèsi. Non pa w, non pa w. Non pa m se Bois Emmanuel Junior, pòtpawòl MOVID, Mouvman Vizyonè Desalinyen. Ebyen, nou toujou prezan, nou pral fè swiv reyaksyon yon twazyèm sitwayen. Ke n ap mande jistis pou Kili. Mwen Jovenel Moïse mete yon kò lame se yon kò bannann, yon kò lame, yon kò ilegal ki mete l batay anfas lapolis ke Ke nou mande Jovenel Moïse, malgre pou yo te arete Jovenel Moïse men se militan yo chwazi arete. Kòm Jovenel Moïse ta gon manda dèyè nou, dèyè yon senatè se Kato. Men Jovenel Moïse se lwil wap met nan motè a. Kijan fè e lwil wap met nan motè a, si w arete Kato, jou Kato pral jije tribinal la, e a pèp la w pral jije. Ke nou mande Jovenel Moïse, ke pou yo arete Kato. M chwazi pou yo arete Jovenel Moïse plas Kato ansanm a Martelly. E map mande jistis pou Mathias, ke nèg la gon manda dèyè l. Pou retire dwa l yon chanjman nan peyi a. Jovenel Moïse, pou sa m ka di w, kòm ou di se pèp la ki te vote w, men jodi a pèp la rejte w, li pa bezwen w sou pouvwa ankò Jovenel Moïse. Sa nou ka di w, si w kontinye avèk bagay manda w la, Jovenel Moïse, ou pa ka rete nou, ou pa ka rete tout moun ki nan mond lan. Paske 1 an 10 an, fò nou lage Jovenel Moïse. Pa bliye, men gon maladi koris, men gon maladi viris k ap vin peyi a la. M pa wè Jovenel Moïse ki mete yon sant prive nan komin nan pou ti malere al pran swen. W ap gade li menm avèk lape vòlò kòb kanaval la. Kanaval pa fèt yo sere l pou ti zanmi, yo mete l nan pòch yo tankou ti zanmi. E sa fè n ap mande Jovenel Moïse ak kòb kanaval sa. Nan tout komin yo. Poukisa w pa bati lekòl lise pou ti pou moun k ap dòmi nan lari yo? Poukisa Jovenel Moïse? Kòm nou di Jovenel Moïse byen vini byen kalkile, m byen kwè nan randevou nou pèp la pral mobilize nan bouda Jovenel Moïse rèd rèd mèsi. Ebyen vwala, ou toujou an dirèk sou Kadikte Presse, ebyen kote nou prezan devan ministè de la jistis nan yon sitting divès militan òganize pou mande jistis pou moun ki deja mouri sou pouvwa. Ebyen nou toujou la pou nou kapab fè w viv tout sa k ap pase. Pou pèp la ka goumen a pèp la. Nou menm, nou di boujwa sal sa yo, nou di boujwa salòp sa yo, nou pap ka asepte pou frè nou yo, nèg Site Solèy, nèg Gran Ravin, pou len ap tiye lòt. Nou di kominote entènasyonal la, ki gen Etazini, ki gen Lafrans, ki gen Kanada ladann, n ap mande yo, nou pap mande yo sekou, men n ap di yo vin pran kòwonpi yo a, vin pran vagabon yo a, vin pran asasen yo a nan tèt pouvwa a, paske pèp ayisyen pa t janm goumen pou l te rive nan eta sa. Jodi a, n ap gade nan lemond antye, gon yon gwo viris ki rele kowonaviris, èske la e ministè de la sante piblik, èske ministè de la sante piblik ka. Anpil nan dirijan sa yo, anpil nan vòlè sa yo, nou pral lakay yo pou n ba yo kowonaviris la tou, pou n ba yo sa yo merite, paske si yo te netwaye rigòl yo, si yo te fè enfrastrikti, si yo te met lopital, si yo te mete bon, bon, bon jan amenajman, nou pa t ap mouri, paske nou di Bondye pou l pa kite kowonaviris vin nan peyi a, paske si kowonaviris vini la, pifò Ayisyen ap mouri. Mèsi. Se Baptiste Jean Robert, pòtpawòl. ki anndan ministè de la jistis la se yon mèsenè, nou menm nou konsidere l kòm yon ministè de lenjistis. Kòman w ta vle kwè yon gwoup jèn ki t ap revandike, jodi a pou pran PHTK pran l mete w nan prizon? Lè w pran le ka de Anèl, ou pran Kilik, ou pran Jòb, ou pran Ti Baba. Poutan, moun ki kenbe peyi a an Sosyete a, yo still toujou ap pwopage, ap pwomennen atravè repiblik la. Jodi a la, nan eta grangou sa vin ye a la, lè w ap gade kantite lajan nèg PHTK yo kontinye ap gagote, malgre yo gagote lajan Petro Caribe a, yo gagote dola 50 lan, pa gen moun ki ka di yo anyen, paske yo jwenn sipò Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Nou menm, jèn gason k ap viv andedan katye popilè yo, nou obsève byen, nou wè pouvwa PHTK a pran plezi l kote l ap pami yon ta de jèn gason pou enpeche moun ki nan grangou yo, moun ki. Pou nou di tou, nèg k ap goumen avè nou yo, nou konprann jwèt y ap jwe a. Si yon prezidan pa gen lejitimite, yon pèp nan lari chak jou, sa k fè nou pa ka jwenn definisyon final la pou nou fini avèk rejim sa? Se paske nan nèg nou yo tou k ap laloz avèk pouvwa a. Nou menm jèn gason ki gen kolòn vètebral, nou toujou rete sou beton an e nou bay tèt nou pinga, nou di rejim PHTK a, to ou ta, nou p ap sèvi avè w. E malgre represyon yo, malgre menas yo, nou toujou rete solidè ak batay mas defavorize a. N ap di Jovenel Moïse, yon lòt fwa ankò, si l pa tande larezon, menm sa k te rive Vilbrun Guillaume Sam nan, se li k ap rive l, paske pèp la, jenès la detèmine yon fwa pou tous. Mèsi.